Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, byenveni nan konprann pawòl la. Nan videyo sa nou pral kontinye avèk dezyèm pati 10 evènman ke nou jwenn nan liv Bon Nouvèl yo. Sizyèm evènman an ke nou remake an amoni nan tout liv Bon Nouvèl yo, se lè Pilat te pwononse santans sou Jezi, ke nou jwenn nan Evanjil Matye chapit 27, vèsè 24 a 26, ki di, Lè Pilat wè li pa t kapab fè anyen ankò paske pèp la soti pou l te fè plis dezòd toujou, li pran dlo, li lave men l devan tout foul moun yo, li di yo, Mwen menm, mwen pa responsab lanmò nonm sa a. Sa se sou kont nou li ye. Tout pèp la reponn, Se pou responsabilite lanmò l tonbe sou nou ak sou tout pitit nou yo. Apre sa, Pilat lage Barabas ba yo, li fè yo bat Jezi byen bat, li remèt yo li pou y al kloure l sou kwa. Nan Evanjil Mak, nou wè menm evènman sa a nan chapit 15, vèsè 15. Nan Evanjil Lik, nou wè menm evènman sa a nan chapit 23, vèsè 24. E nan Levanjil Jan pale de menm evènman sa a ke nou jwenn nan chapit 19, vèsè 13 a 16. Setyèm evènman ke nou wè nan tout liv Bon Nouvèl yo, se lè yo te kloure Jezi sou kwa, ke nou jwenn kòm referans nan Evanjil Matye, chapit 27, vèsè 35 a 37, ki di, Apre yo fin kloure l sou kwa a, yo tire osò pou separe rad li yo. Apre sa, yo chita ap veye li. Yo mete yon ti pankad anlè tèt li pou fè konnen kòz ki fè yo te kondane l la, ki ekri, Jezi, Wa Jwif yo. E nou remake menm evènman sa a nan lòt twa liv Bon Nouvèl yo avèk menm mesaj la ki ekri, Wa Jwif yo, ke nou kapab li nan Evanjil Mak chapit 15 vèsè 25 e 26, Evanjil Lik chapit 23 vèsè 33 e vèsè 37 e 38, e nan Levanjil Jan chapit 19 vèsè 18 e 19. Uityèm evènman ke nou jwenn nan liv Evanjil yo, se evènman lè Jezi mouri sur lakwa, ke nou wè nan Evanjil Matye chapit 27 vèsè 50, ki di, Jezi bay yon gwo rèl ankò epi li mouri, ke nou wè nan lòt twa liv Bon Nouvèl yo ke nou kapab li nan Evanjil Mak, chapit 15, vèsè 37, Evanjil Lik, chapit 23, vèsè 46, e Evanjil Jan, chapit 19, vèsè 30. Nan kat liv Bon Nouvèl sa yo, yo pale de evènman sa a, menm avèk kèk ti detay diferan. Nevyèm evènman ke nou jwenn ann amoni se lè yo antere Jezi, nan Evanjil Matye chapit 27, vèsè 59 a 61. Nou wè Jozèf pran kò a, li vlope l nan bèl dra blan tou nèf. Apre sa, li mete kò a nan kavo li te fèk fè fouye nan wòch la pou tèt pa l. Apre sa, li woule yon gwo wòch devan bouch kavo a, epi l al fè wout li. Mari, moun lavil Magdala a, ansanm ak lòt Mari a te chita la anfas kavo a. E evènman sa a mansyone nan Evanjil Mak chapit 15, vèsè 46 e 47, Evanjil Lik chapit 23, vèsè 53, e Evanjil Jan chapit 19, vèsè 39 a 42. E dizyèm evènman an, ki se dènye evènman ke nou remake ann amoni nan tout liv Bon Nouvèl yo, se lè Jezi leve vivan nan lanmò, ke nou jwenn nan Evanjil Matye chapit 28 vèsè premye, ki di, Lè jou repo a te fin pase, dimanch maten byen bonè, Mari, moun lavil Magdala a, ak lòt Mari a t al vizite kavo a. E menm evènman sa a mansyone nan lòt liv Evanjil yo, nan Evanjil Mak chapit 16, vèsè 1, Evanjil Lik chapit 21, vèsè 1, e Evanjil Jan chapit 20, vèsè 1, ki pale de evènman sa a. Kèlkeswa jan liv Bon Nouvèl yo ba nou enfòmasyon de lavi de Jezi oubyen kèlkeswa jan Evanjil yo te wè Jezi, men 10 evènman sa yo ke nou sot pale de yo a montre nou ke liv Bon Nouvèl yo ann amoni, paske 10 evènman sa yo ki aprann nou anpil de ministè Jezi mansyone nan tout liv Bon Nouvèl yo. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir, à la prochaine.